konsa. Ki gaspiye nan yon fraksyon de segond. Pa sèlman gade batiman an kòmsi an tèm lajan ki ladan l, ki te depanse ladan l pou fè l. Men se sa Yves Lafortune ap eseye eksplike la a. Peter di motèl sa se ansyen kay prezidan Tirésias Simon Sam. Bon, petèt se vrè, m pa konnen. Ekoute. Epi ou di tèt ou, men, kisa yo vle vrèman? Doktè di l te vin lopital militè avan 1935. Pa gen pwoblèm. Tande. Epi w di tèt ou, men, ki kote n vle ale menm? Kisa pwojè a ye? Dayè, se kesyon tout moun ta dwe ap poze jodi a. Pwojè a, se kisa l ye menm? Byeneme di Tito gen pou wè gen enstriman ram ki boule tou wi anndan otèl la. Petèt. Men nan ann reflechi, pwojè a, ann poze kesyon sa a. Kisa pwojè a ye? Alye Viv Ansanm ki nan dyaspora a, Ti bout ba etc mesaje yo kisa yo pral di pwojè a se fè se revolisyon li ye tonton revolisyon pa gen pwoblèm e se konsa revolisyon an fèt e aprè revolisyon an menm kiyès kap ret nan peyi a la pap ret anyen kòman yo pral viv revolisyon sa la. Kòm gon zanmi te di boule, kraze, lè n fin boule, n a rele Lachin, n a rele Larisi, vin ede nou. Enben, petèt, yo deja gen kontak sa yo, nou pa konnen. Paske nan mond n ap viv la jodi a, se tout koukouy klere pou je yo. Èske deja gen kontak ki fèt ak Larisi, Lachin pou vin ede nou repare? Rete. Enben bon, m pa konnen non men, ban m wè, gon pati misye di ki enpòtan, misye di ke, ban m wè, c'est dire l'écho universel de l'IE que certains auraient voulu réduire à une simple carte postale délabrée. Mais ce que peu de gens savent ou feignent d'oublier, c'est que Bill Clinton lui-même y a passé sa lune de miel. Rete! Enben, Madichon te deja nan otèl la tou. Enben, tande, si, daprè sa Yves Lafortune di la, se nan otèl la wi Bill t al plinta, t al prita Hillary anba a. Li t al pase li. Enben, e sa m di w. Depi lè sa Madichon, Madichon deja nan otèl la. Madichon, e moun sa yo Madichon bout pou Ayiti. Tande non. Wi sa Yves di la wi. Bill Clinton, lui-même y a passé sa lune de miel. Oui, ce même Clinton qui, des années plus tard, prônera une politique économique en Haïti qui contribuera à tuer notre riz. Ah, m byen kontan w di sa, local au profit de l'importation. M byen kontan w raple sa. Bravo. Bravo, m byen kontan w raple sa. Paske sa yo enpòtan pou la jenès. Ou konprann? E monchè m byen kontan nan tèks la w tou raple sa. Paske ekip malfèktè sa yo, ou konprann, se wi, malfèktè. E m te gentan di w sa. Nou pa bere mwen moun malfèktè sa yo non. Yo malfèktè yo ni Ayiti, yo tout kote wi. Malfèktè yo tout kote, yo tout kote. Ban m gade m wè, li di ke wi, qui prônera une politique économique en Haïti qui contribuera à tuer notre riz local au profit de l'importation de riz subventionné. Ironie du sort ou préméditation d'un projet colonial revisité, peut-être que celle-là, dans le moelleux, dans moi, oui, oui, de haïtien, que l'idée a germé d'écraser notre souveraineté alimentaire, de faire plier nos paysans, de nous transformer en clients passifs. Alors que reste-t-il? Un tas de cendres, oui, des cendres qui collent à la gorge, des cendres qu'on voudrait nous faire avaler comme on avale l'oubli. Je m'insurge, je suis en révolte, je suis en feu. Parce qu'on nous, on ne nous brûle pas impunément. C'est parce que l'Olosone même consumée survit dans chaque pas que l'on fait dans la ville blessée. Il est dans le chant des vendeuses, dans la plainte du tambour, dans les regards fatigués, mais fiers des vieux poètes errants. il est dans notre refus d'oublier. Et je dis ceci, ils ont brûlé Oloffson comme on brûle un symbole, comme on sabote une source, comme on assassine une mémoire gênante. Géante ou gênante, peut-être. Ils veulent qu'il ne reste rien de ce que nous avons été, ni rêve, ni chant, ni désir d'un ailleurs possible. Mais nous ne laisserons pas faire. Nous ne laisserons pas faire. Debout, mes amis, debout, mes sœurs et frères. Il nous faut reconstruire, non pas l'autel, mais ce qu'il incarnait, la beauté insoumise, la parole libre, la musique vivante, la pensée lucide, le refus de disparaître. Qu'ils brûlent nos murs, nos archives, nos livres, nos autels, qu'ils assassinent nos présidents, qu'ils sachent que nos âmes sont inflammables d'espoir, alors que l'Oloffson fume encore, que ses cendres retombent sur nos épaules, relevons la tête et marchons. Ceci est un appel à la résistance, à la mémoire qui refuse l'exil, au pays qui se relèvera par la culture, par la lutte, par l'amour. Oloffson est mort. Vive Haïti rebelle. Yves Lafortune, 6 juillet 2025. Voilà. Se yon tèks konsa, yon long tèks ke Yves.